Katriyèm travay ke mwen pral reyalize nan Sendomeng se travay kòm etan chofè gid oubyen pwofesè nan yon pak datraksyon ki twouve l bò Malecon, anba bò lanmè. Anpil nan nou konn pak sa, kote gen anpil jwèt pou timoun. M sonje tankou jodi a, m t ap mache avèk bon patnè m, frè m, zanmi m Pekens, nou lannuit, epi pandan m nan pak la, m wè, epi m te nan vakans lè sa, m te gen anviwon 22 jou vakans, e m al pale avèk chèf la, ki se yon italyèn, epi m prezante l kanè m, m di m se etidyan. Epi m di l m vle travay. Lè l gad kanè m, li di, a, w ap ranse, ou pa vle travay, gad nan ki inivèsite w ap etidye. M di l, yeah, m vle travay. M an konje la. M vle travay. Li di, vre? Li di, demen si Dye vle, vin avèk CV w, vin avèk fotokopi paspò w. Mwen, m annik rive lakay mwen, m pran laptop mwen, m prepare CV m, demen maten m fè enpresyon an, m fè kopi paspò m, m ale. Li ban m travay nan menm jou an. Lè 15 jou rive nan travay la, l peye m. Nan mwa l peye m. Se katriyèm travay ke mwen reyalize an Repiblik Dominikèn. E senkyèm travay ke mwen pral fè an Repiblik Dominikèn se travay kòm etan chofè Uber. Anhan, chofè taksi. Menm zanmi, menm papa dominiken m te di w ke m t ap bay kou kreyòl la, sa fè ke m ap konseye nou, tout sa ke w ap fè, fè l ak pasyon, pa wè lajan avan, fè l avèk lanmou, pasyon, respè. Donk vizavi de pasyon ke m te mete nan aprann li pale kreyòl, Pasyon sa a pral konvèti avèk yon amitye. Amitye sa a pral konvèti avèk fanmi, fanmi. Kote ke nou pral gen partnership ansanm, nou achte machin ansanm. Epi m t ap travay kòm etan chofè taksi, chofè Uber. Sa se senkyèm travay ke m ta pral reyalize an Repiblik Dominikèn. Jiska kote m ap pale avè w la, mwen anrejistre nan aplikasyon Uber kòm etan chofè Uber. E m te konn jere bon ti bras mwen nan Uber. Yeah. Ebyen, pa mande m pawòl. Jounen jodi a, m p ap travay avèk moun ankò, mwen travay pou moun. Oswa m gen sponsor, m gen partnership avèk moun. M kreye pwòp platfòm pa m ki rele Ricky Haiti. M sonje trè byen lè m ap kreye Ricky Haiti, sa pran m du tan pou m panse, reflechi, ekri, dòmi ta, leve bonè pou m panse sou ide sa a ki se Ricky Haiti. E nan Ricky Haiti, apa de platfòm YouTube ke nou genyen ki ba nou kòb chak mwa, nou gon depatman dasistans ki travay nan diferan tip de domèn. Pa egzanp, gen de moun lè yo Ayiti yo bezwen vin lopital an Repiblik Dominikèn, yo antre an kontak avèk nou. Nou jere kesyon otèl pou yo, oswa Airbnb, oswa kay pou ke yo rete. Nou akonpanye yo al lopital, nou gen de moun ki travay nan domèn sa menm, nou tradui pou yo, nou achte medikaman pou yo, e nou gen pousantaj nou ke nou touche nan domèn sa. Gen de moun ki bezwen vin fè sejou an Repiblik Dominikèn, swa Santo Domingo, swa Punta Cana elatriye, nou jere lokasyon vwati pou yo. Nou rasire ke moun sa li jwenn on sèvis hors pair. Pandan ke nou menm, baz nou se viv pou sèvi. Jounen jodi a, Ricky Haiti, lè nou ap fè rapò chak mwa, nou reponn anviwon 75 a 150 moun chak mwa. Moun ki ekri nou sou Instagram, sou Messenger oswa sou WhatsApp nou, ki se nimewo sa. De jèn Ayisyen ki twouve yo an Ayiti, ki bezwen vin etidye isit lan, nou twouve nou nan obligasyon pou n toujou disponib pou yo, pou n ofri yo le meilleur de nous-mêmes, pi bon sèvis ke n ta kapab ofri yo. Poukisa? Paske lè nou te vin an 2017, nou twouve mank doryantasyon ke nou te jwenn, ki fè ke nou sibi, e nou rasire nou ke lòt jèn k ap vin dèyè nou yo pa twouve difikilte ke nou te twouve sou wout nou. E youn nan lòt sèvis ke nou ofri nan Ricky Haiti ke nou twouve ki vrèman, vrèman enteresan, so nou pa vin fè djòlè la pou Ricky Haiti. Yo pa peye n pou sa. Se sèvis nan menm depatman dasistans lan. Ou ka twouve w an Ayiti, ke w se jèn, whatever moun ke w ye a, ou bezwen vin enstale w an Repiblik Dominikèn, ou bezwen jwenn yon apatman pou rete oswa yon kay, ou antre an kontak avèk nou. Piske nou gen plizyè avoka ki travay an patenarya avèk nou, nou voye yon fòmilè pou ou, ou ranpli l, ou di egzakteman kòman ou vle kay ou a, konbyen chanm, konbyen twalèt, nan ki zòn ou vle l. E pa egzanp, si w di Las Americas, piske nou gen avoka ki travay nan sektè sa, nou voye fòmilè ke w ranpli an pou li, epi nou rasire w ke n ap ba w kay ke w vle a, jan ke w vle l la ak pri ke w vle l la. Nou gen pousantaj nou ke nou touche pou sa. Ou konprann? Tout sa yo, se Ricky Haiti ki ofri sèvis sa yo. Se tande n tande ke yo pa lwe kay ayisyen, se pa pou nou. Depi n vle l, n ap jwenn li. Youn nan kesyon ke m konn anpil nan nou ap poze tèt nou kesyon la se, te kwè Ricardo ap etidye nan youn nan pi gwo inivèsite isit lan, youn nan inivèsite ki pli chè an Repiblik Dominikèn. Poukisa l oblije fè tout travay sa yo? Youn nan asirans ke m kapab ba nou, youn nan sètitid ke m kapab ba nou, se ke tout travay ke m di nou ke m reyalize pandan 4 an yo, paran m pa egzije m, pa mete yon zam bò tèt mwen pou m fè yo. Yo pa stil de paran k pral di m, ou dwe fè sesi, ou dwe ede nou nan sesi, nan sela. Non. M fè yo paske m vle fè yo. M fè yo paske m pran plezi nan fè yo. Youn nan bagay ke m toujou di tout zanmi m, se rasire w ke sa w ap fè a ou pran plezi ladan l. Depi ke w kontan nan sa w ap fè a, do it. Pourvu ke li pozitif, byen si. Kidonk, tout sa ke m di nou ke m reyalize nan espas 4 an yo, se paske m pran plezi ladan yo. Se pa obligasyon ke yo ye. Jounen jodi a m pa ka plenyen aprè 4 an ke m fè ap viv Sendomeng. M pa ka plenyen. Okontrè, m dwe rekonesan anvè Bondye e anvè tout moun ki ofri sèvis yo. Men n pa sèlman vin la pou n di w ki valè travay ke nou reyalize pou n met kòb nan pòch nou. Men non. Nan espas 4 an, nou fè anpil sosyal tou. Nou pa vin nan videyo sa pou n di w nou ede Ti Mari, Ti Jak, Ti Pyè, Ti Joslin, non. Men, fò n di w tou ke li toujou bon pou w viv pou sèvi. Alèd de Ricky Haiti, alèd de fanmi nou, alèd de zanmi, nou ede plizyè moun ki te nan nesesite e ki kontinye nan nesesite. Avèk nenpòt fason ke n kapab ede yo, ke l te lajan, ke l te manje, ke l te yon konsèy, ke l te yon oryantasyon, elatriye. Nou toujou pran plezi, nan espas katran sa ke nou fè ap viv Sendomeng lan, pou nou ede menm jan ke nou te toujou konn fè l ann Ayiti, kontinye fè l an Repiblik Dominikèn, ede moun ki nan nesesite. Kidonk, nan espas katran, nou pa sèlman travay pou nou mete kòb nan pòch nou, pou nou byen pase, men nou travay tou nan sosyal, nou travay tou nan èd imanitè, paske se sa ki rezime lavi nou, nou viv pou nou sèvi. M pa ka plenyen, anpil opòtinite prezante nan lavi m, m gen kontak ke m vle an Repiblik Dominikèn, m gen kontak avèk kèlkeswa medsen, antreprenè ke li ye a, ke l te ayisyen oswa dominiken, m gen kontak avèk tout moun ke m dwe gen kontak isit lan. M pa ka plenyen. Jiska prezan kote m ap pale avè w la, m se prezidan asosyasyon etidyan ayisyen nan inivèsite m ki se Pucamaima. So tout bagay oke, m pa ka plenyen. M toujou renmen di l, m pa yon sitwayen ayisyen, ni tou m pa yon sitwayen dominiken, m se yon sitwayen di mond. E kèlkeswa kote ke m rive a, pòt ki poko ouvri devan m lan, se paske m poko frape oswa m poko vire seri a. Depi ke m vle yon pòt ouvri pou mwen, Bondye devan, paran m dèyè, mwen dèyè paran m, l ap ouvri pou mwen paske m vle l. Jodi a, pa gon papye ke m bezwen isit lan Repiblik Dominikèn pou m pa jwenn li. Sèlman fè yon apèl oswa yon mesaj. Avèk tout imilite ke m kapab ofri. Se yon gras e se yon opòtinite ke l ye. M fè rale mennen vi sa pou nou nan espas de tan sa a. Pakou m pandan 4 an se pa 4 jou, se pa yon pakou ki osi fasil, gen anpil difikilte ke m rankontre, gen anpil obstak ke m rankontre, men m rete fèm, m rete fokis, paske m gen objektif, m rete detèmine avèk disiplin. E m pa konsidere ke m reyalize menm sa devan objektif mwen, devan rèv mwen. N ap kontinye travay chak jou k ap pase pou ke n kapab rapwoche nou de objektif nou. Paske nou kwè ke depi nou vle l, n ap kapab genyen l. Rale mini vi sa ke m fè pou ou jounen jodi an, se pou m kapab motive w, ankouraje w. Bagay yo p ap janm vini fasil pou ou. Non. W ap toujou jwenn moun k ap dekouraje w, demotive w, di w a non, ou p ap reyisi elatriye. Men rete fokis, rete sou rèv ou. Fè chwa de moun w ap pran konsèy nan men yo. Ou se jèn, anpil fwa w ap vin isit la, ou p ap gen moun, ou p ap gen parenn, marenn, ou p ap gen yon matant, ou p ap gen okenn moun ki pou veye sou ou, ki pou kenbe men w. Se detèminasyon k ap sèlman boustè k ap kapab pouse w ale vè lavan. Disiplin ou e respè ke w genyen pou tèt ou, pou paran w, pou moun ki kwè nan ou. Rete fokis! Katran ke m prezante nou an pa t yon katran ki te osi fasil. Gen anpil difikilte, obstak ke m rankontre, men m simonte yo. Paske m gen objektif e m gen detèminasyon. M pap ka fini videyo sa san ke m pa remèsye espesyalman Bondye pou akonpayman, pou sante ak lavi ke l toujou ban mwen. Remèsye manmi m, papi m, gran frè m, sè m, bèlsè m, tout moun nèt, Pegens, Tati Eva, tout moun nèt ke m pap ka site non nou tout. Mèsi pou konsèy nou, pou èd nou, pou priyè nou, pou tout bagay nèt. Mèsi avèk espesyalman ou menm ki pran tan gade videyo sa. Mèsi paske ou pral pataje l pou yon lòt jèn ki deside vin viv Sendomeng pou l konnen ke lavi an pap osi fasil pou li, men si l gon rèv, si l gon objektif, l ap kapab reyisi. M renmen nou anpil, se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, Bibit, pa la sèl vil. 4 an, pa 4 jou. Rete fokis. À la prochaine.